Bonswa medam mesye, kijan nou ye? Nou sou politik lakay la. Pi gwo nouvèl k ap domine aktyalite a la, nou konnen Wilson Joseph alyas Lanmò 100 jou ki vin jwenn arestasyon l. Misye te nan operasyon Kwadèboukè epi sa w tande a la pil tire ebyen lapolis tire misye, yo bay misye 2 bal epi misye li menm la li nan lopital kote y ap bay misye swen paske ou konnen misye pran bal la, s on bagay grav, s on bagay tèt chaje. Ebyen medam mesye, sa ke m te gen pou m di sou dosye lanmò 100 jou, mwen menm, m ta pi renmen si ke yo arete nèg sa yo, pou yo ta jis fini avèk yo, paske lè yo arete yo a, se pa, lè yo arete yo a, epi yo pral fè yo pale, yo pral site non anpil lòt bandi parèy yo, men lapolis la p ap fè anyen, leta a p ap fè anyen. Se pwoblèm mwen sa. Leta a p ap kanpe pou l fè anyen, tout mesye yo ap rete nan sa yo ye a, toujou nan touye moun, nan kidnape, fè yon pakèt bagay. Moun sa yo ki fè yon pakèt krim, ki kidnape pitit Bondye, ki fè yon pakèt bagay, se mete yo kanpe epi w fè yon moun ki gen kè pou sa fimen katouch sou yo. Medam, mesye, m pa konn si n ap dakò ansanm avèk mwen nan politik lakay. Èske nou dakò avè m? Paske yon moun ki touye moun ann Ayiti ta sipoze mouri paske depi se nan bandi ou chwazi ale, yo arete w, yo pran w, yo kenbe w, menm nan prizon yo pa ta dwe mete w, se youn nan bagay mwen plis rayi ann Ayiti, paske leta a pou mwen menm m wè leta a yo mankab fè travay yo. Gade kisa k te fèt sou Anèl. Yo arete misye, misye nan prizon la, epi li la. Tout moun ki te mouri yo mouri po je yo, anyen pa regle. Tout mesye l te site non yo, tout mesye sa yo rete la, y ap brase lari a, y ap kidnape moun, y ap vòlò afè moun, y ap touye moun, epi li menm Anèl li nan prizon. Lanmò 100 jou li menm, yo pral mete l nan prizon la, yo pral kesyone misye pou yo mande l sa k ap fèt, pou l bay non moun ki nan chèf gang li yo, epi anyen ankò. Medam, mesye, lè w ap gade Ayiti, se youn nan peyi ki p ap janm ka chanje kèlkeswa sa ke yon moun ta fè, pa gen chanjman pou li. Nouvèl sa yo, lè m tande ke yo arete kalite gwo chèf gang sa yo, yo pa touye yo, se youn nan bagay ki fè m mal. Paske depi w gentan fin pran gang nan li menm, pou valè moun li touye, ou pa ta sipoze menm gen lapawòl avè l non. Lapawòl la kisa l pral fè la? Li pa gen anyen l pral fè pou ou. Se mete granmoun sou nou lè nou pran chèf gang sa yo. Se tou fin avè yo. Ou pa menm bezwen pral nan panse paske ou menm ki arete l la, ou ba l 2 katouch nan pye l. Ou menm si l te jwenn ou e fizye l t ap fizye w nèf, li t ap ba w bal la nan tèt, nan kè w. Poukisa lè w pran l se nan pye w ba l 2 bal epi apre sa pou l al pou l al tankou nan pansyon, nan prizon? Panse bagay yo yon lòt jan. Ayiti se youn nan peyi la ki te ka chanje. Tou senpleman li bezwen yon leta, li bezwen polis yo pou yo plis mete gason sou yo. Paske lè bandi a pran ou menm ki polisye a k nan lari a. Lè w ap gade sekirite, jan sekirite a ap mouri. Nou pa wè jan bandi ap touye sekirite an Ayiti. Yo pa gen pas pou ki yo pa gen yon kè pou yo di. Mesye yo se travay y ap travay, yo nan pye travay yo. Depi m fin pran sa m bezwen an, m ap jete m. Yo pa fè sa. Se touye yo touye nou. Mesye yo ki nan lapolis, nouvèl mwen menm mwen ta renmen pou m ta voye bay mesye sa yo, lè nou pran jan de bandi sa yo, se mete katouch nan tout bounda yo. Simen katouch sou yo paske yo menm lè yo ta rive sou ou, y ap ba w katouch kote pou mouri. Afè tire nan pye a pa ta sipoze gen bagay konsa, paske yo menm yo pa t ap fè l pou ou. Lanmò 100 jou se youn nan gang ki ap fè dezòd lontan nan peyi Dayiti. Misye gon pakèt bagay li fè nan peyi a. Si jounen jodi nou ta arive mete jwenn jou pou nou ta jwenn misye, se pa pou misye ta ap respire. Se gaye kaka nan bouda sa tout longè. Paske salopri sa yo, yo anpeche moun mache nan peyi a, yo anpeche moun viv nan peyi a. Yon peyi pa gen sekirite, lè n ap fè yon kou, fè yon bon kou. Nou pa ka fè kou rate mesye yo. Sa yo se kou rate m rele yo wi. Lè nou pran yon jan de gang, jan de chimè sa yo, kriminèl sa yo, nou pran yo nou fizye yo nan pye epi apre pou y al pran swen, apre sa pou y al mete yo nan prizon, pase devan jij, al poze kesyon, anyen. Nou pa konn wè jan bandi sa yo lè nou pran yo y ap ri nou, y ap pase nou nan betiz. Se nou k vle pou yo pase nou nan betiz. Moun nan li se bandi, kote l touye yon pakèt moun, timoun kòm granmoun, li touye yo, epi kan yo kenbe moun nan, l ap pase w nan betiz, l ap griyen dan l ba ou, tankou w te kondisip li, ou te ras li. Mesye yo, panse bagay yon lòt jan. Si se yon fi ki ka fè travay la, parèt ou menm, lè w pran moun sa yo, ou pa nan griyen dan, ou pa nan tire nan pye, se tire nan kè. Tire nan vant, nan kè, nan tèt. Moun sa yo, e 3 katouch ou flanke yo. Pou salopri sa yo pa viv. Tèt kè. Tèt kè vant. Paske salopri sa yo anpeche yon peyi mache. Yon peyi kote ki te tèlman ap byen fonksyone. Nan epòk pa m lontan mwen menm, Ayiti te bon. Te konn gen ti kou ki fèt. Ti bagay minim. Apre peyi a vin dejenere, kote nou vin pèdi yon pakèt bagay. Koripsyon vin ap fèt plis nan peyi a. Nan tan lontan, yon moun ou ta fè yon bagay, epi pa t konn gen kalite vye kou sa yo k ap fèt kote bandi moun pa ka mache, pa t konn gen bagay sa yo. Mesye yo, jan peyi a vin vire la a, si se konsa n ap fè peyi sa, l ap pouri nan men nou. E lè m di l ap pouri a, l ap pouri, l ap santi nan men nou, nou p ap ka fè anyen pou li. Si se pè nou pè bouda nou lè nou arete vye gang sa yo, nou pè pou nou fizye yo, poukisa nou gen zam nan men nou? Epi lapolis la tou nou bezwen anpil grenad, nou bezwen anpil bagay pou nou fonksyone. Bandi plen gwo zam, bandi plen grenad nan men yo pou yo fann bouda moun ki pa menm anmerde yo menm, epi nou menm ki nan lapolis, nou menm ki se chèf k ap travay pou peyi nou, nou pa gen bagay pou nou travay. Moun sa yo, salopri sa yo, se a grenad ou fann bouden yo. Moun yo anpeche yon peyi fonksyone. Kot bagay sa prale? Nan zòn kote w konnen pil bandi sa yo reyini e grenad ou tire. Bagay sa yo e bagay ki fè moun fache. Yon bandi konsa k ap mache touye moun a goch a dwat ap voye moun touye moun nou pran l jounen jodi a nou ba l 2 bal nan pye l. Ki radòt 2 bal nan pye sa? Oh oh ki koze sa mezanmi. Kounya nèg la pral chita la ap ranse nan prizon avèk lòt vòlò lòt gang parèy li epi epi li menm lap kontinye lavi de tout lòt moun li te touye yo. Yo pa gen fanmi? Mesye rele apre nou. Yon peyi kote gang vle pranl nan men nou, kote nou menm ki polisye nou pa gen valè yon kout pete devan yo, vye gang sa yo, touye yo lè nou kenbe yo. Pa gen afè pou nou di nou pa nap nou pap tirel kote poul mouri pou nou ka fèl pale poul bay lòt gang ki gen parèy li yo. Poul esplike tout sal konn fè. Sil gen zam poul bay yo. Ki mele bounda nou l te plen zam. Li mouri l mouri nèt nou konnen nou fin a sa, pa gen okenn lòd li pral ka pase sou lòt vòlò parèy li yo. Jan de gang sa yo e yo k pase lòd, e yo kap bay tout lòt vye gang Men kisa pou yo fè jodi an la. Jodi a yo leve ale tèl zòn, al fè masak, al sesi, al sela. Pa gen tenten konsa ankò. Bagay sa yo li lè pou fini. Kite peyi a mache. Peyi sa li menm, si nou chita la nap di nap kraze l sou kont prezidan, Ayiti te gen pwoblèm prezidan, li pa gen pwoblèm prezidan. Jovenel se nan, son prezidan ki vini pou l travay. Nou anpeche l travay sa nou te vle l fè. Nou anpeche yon prezidan fonksyone. Prezidan te mèt te plen sekirite nou pa respekte sa. Se pou yo kraze bounda nou, nou bat bounda nou twòp. Se zewo tolerans. Afè yon vòlò la nan moman kote tout moun avèk dlo nan je, anpil moun yo gen pwoblèm pa yo nou chita nap plede ranse avèk vòlò chimè gang sa yo. Gang sa yo se mouri pou yo mouri pou Ayiti gon souf. Dyaspora pa ka rantre, pa gen oken touris ki ka fè anyen an Ayiti akoz de vòlò sa yo kap sal peyi a. Kote yon peyi konsa te ka rete konsa poul sal nan eta sa a? Politik.